Bonswa. Sa pral depan de nan lè ki n ap koute m la. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Rémilus. Jodi a ke m pote 2 sipèb sekrè ki enpòtan sou WhatsApp ou sipoze konnen. E avan m kòmanse videyo sa, m ap di yon gran mèsi avèk nou menm ki abòne avèk chanèl la. M ap di yon gran mèsi tou avèk nou menm tout poko abòne avèk chanèl la. Pandan n ap gade videyo sa, si videyo a enterese nou, pa bliye abòne avèk chanèl la. E ou menm ki fè sa deja, m ap di yon gran mèsi, ou menm ki poko fè l, m ap di yon gran mèsi toujou. Ok. Avan ke m kòmanse videyo sa, m ap prezante nou sekrè sa yo ki sa l ye. Premye sekrè a, se kòman pou kache konvèzasyon w sou WhatsApp. Pou kache konvèzasyon sa yo, li trè fasil. Paske dèfwa ou konn ap pale avèk yon moun, moun nan voye yon mesaj ba ou, ou pa vle siprime mesaj sa, jis ou ta renmen toujou ap tande mesaj sa, m pral montre w kòman pou kache konvèzasyon sa, se sèl ou menm, se pa k ka al ladan. Ok. Dezyèm sekrè a, se kòman pou mete telefòn ou sou mod avyon. Dèfwa la, ou ka wè twòp moun ap pèsiste w sou WhatsApp, ou senpman ale ou mete WhatsApp ou sou mod avyon. Epi ou menm ou sou Facebook, Instagram, Twitter, kòmsi w ap navige. M pral montre nou kòman pou n fè sa yo trè fasil. Ok, kisa n ap fè? N ap kòmanse, n ap antre nan WhatsApp. Lè nou rive sou WhatsApp la, w ap wè kòmsi WhatsApp mwen parèt konsa. Men m pral jis chwazi yon moun pou m kache konvèzasyon an, se sèl mwen menm ki ka di w kisa pou fè ladan l pou jis al wè konvèzasyon sa. Ok, w ap wè sa t make Olgensen, m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, w ap wè anlè a ban m 5 opsyon pandan m klike sou li a. Kisa w ap fè? W pral nan dènye opsyon an ki se 3 ti ba. W ap klike sou li. Lè w klike sou li la, l ap ba w 7 opsyon ankò. 7 opsyon an kisa? Dènye opsyon an ki se Hide chat, w ap klike sou li. Lè w klike sou li la, w ap wè l mande w pou mete yon senyè. Men, Olgensen gentan antre kote wè, depi m fin met senyè, w ap wè Olgensen gentan antre deja. Ok, paske m itilize l, m pa sipoze kòmsi moutre nou avèk ki kòd ke m itilize l, m senpman retire kòd la kòmsi m mete la yon ti kòd ki trè fasil ke tout moun konnen, ti bebe kòm granmoun konnen l. Ok, se 1, 2, 3, 4. La m klike sou li, w ap wè Olgensen l gentan antre la. Men Olgens, w ap wè l gentan antre la. Ok. E pandan Olgensen la, ou menm ki ta renmen konsa, w ap wè m ap tounen dèyè, ou pa ka wè Olgensen la. Ok, la w ap wè m tounen dèyè la, m ap chèche Olgensen. A balèn! Ou pa ka wè Olgensen. Wè? M ap chèche la, ou pa ka wè Olgensen. Wè? Ou pa ka wè Olgens nan pami moun sa yo la, epi m kache la. Ok. Ou menm tou, lè w fin fè sa, jis kòmsi pou w ta wè lè moun sa yo voye mesaj pou ou, m pral moutre w kòman pou w wè sa trè fasil. Ou wè kote w wè t make WhatsApp, epi w ap wè l gon ti limyè vè ki limen bò kote l. W ap klike sou WhatsApp, epi w ap mete senyè. Lè w fin mete senyè, w ap tou wè tout kantite moun sa yo nèt ki voye mesaj ba ou, kòmsi zanmi w, moun ke ou kache pou moun pa wè. E menm ke telefòn nan nan men yon moun, e mesaj la antre, moun sa pa ka li mesaj la paske yo p ap ba li otorizasyon pou l li mesaj la. Ok, la, m ap tounen dèyè pou m al moutre nou lòt dezyèm sekrè a. Ok. Lòt dezyèm sekrè a, kisa l ye? Pandan m ap fè videyo a la, m met telefòn mwen sou mod avyon an, kòmsi m met WhatsApp la sou mod avyon an, jis pou yon mesaj pa gate videyo a ke m ap fè a. Kisa m ap fè? Eskize tou. La, m ap klike sou ti siy mod avyon an la, w ap wè m ap gen mesaj k ap antre. La, mwen tire l la, w ap wè mesaj gentan ap antre sou li. Ok. Kounye a, mwen menm, pou m jis moutre nou kòman pou n fè. Ok. W ap wè kote ou wè t make 3 opsyon sa yo anlè a, ki premye opsyon an ki se ba de rechèch, avèk dezyèm nan ki se yon ti siy avyon, avèk twazyèm nan ki se 3 ti ba. Ou menm pou mete l sou mod avyon, w ap klike sou mod avyon la. Epi, depi w oke l, li aktive. Ou anile l, li pa aktive. Mwen menm, m ap oke l pou m jis moutre nou l la. Li gentan sou li, m pral ekri sou yon lòt telefòn la, jis pou m ka moutre nou tout sa yo m ap fè a. M prale la, m ap tou di nou kisa m ap mete, m ap mete L. M voye yon mesaj ale la, w ap wè l poko antre dèske telefòn mwen sou mod avyon. E w ap wè m ap rele, m ap rele kòmsi telefòn sa t nan men m nan la, li p ap ka sone paske telefòn mwen sou mod avyon. Ou wè? Li p ap ka sone paske telefòn mwen sou mod avyon. Ou tande l ap sone la? Telefòn mwen sou mod avyon. M ap voye l ale jis pou m ka moutre nou. La, m anile, epi m ap retire l sou mod avyon an la. Lè m retire l sou mod avyon an la, w ap wè l parèt konsa. Men, sa k fè ou menm, ou p ap janm wè, kòmsi ou wè apèl la parèt anlè a la, sa k fè ou menm, ou p ap janm ka wè kòmsi apèl la moute nan lis sa yo, se paske mwen sekirize l, mwen kache konvèsasyon sa, se sèl mwen menm ki ka wè l. Ok, mwen menm pou m wè l, pou nou ka wè, m ap antre nan siy sa kòmsi wè t make WhatsApp ki gen ti limyè vè sa la. M ap klike sou li. Lè m klike sou li, w ap wè l mande m pou m met siy an. M ap fin met siy an la. Epi w ap wè kote sa wè t make tim diferan, w ap wè l make apèl manke. Kounye a, pou m jis demontre nou, m prale la, m ap mete AB. M met AB. M voye l ale. W ap wè l ap moute. Ou wè l make AB. Kisa ankò? M prale, m ap mete PL. Ou pral wè l ap moute. Ok. M pral mete l sou mod avyon an tou pou wè si sa yo ap janm moute. La, m klike sou li epi m mete l sou mod avyon. Kisa? La m pral mete ABC. ABC. La m mete l, m voye l ale, w ap wè l pa moute. Kisa ankò? M pral mete Remilis. Remilis. M voye l ale, w ap wè l pa moute. Kisa? M pral retire l sou mod avyon pou wè tout sa ke m ap montre w la. San l pa maji, se trè fasil pou fè l. La, m retire l sou mod avyon. Lè m fin retire l sou mod avyon, ou pral wè mesaj sa yo ap moute pase anlè. Kounye a, mwen menm pou m jis wè mesaj sa yo, m ap klike kote w wè t make WhatsApp ki gen ti limyè vè la. La, m klike sou li epi m mete se nyanm. Epi w ap wè tout sa yo m t ap ekri a, men Remilis, epi w ap wè ABC. Ok zanmi m yo, m ap di yon gran mèsi avèk nou menm tou ki pral gade ti videyo sa. San nou poko gade l ke m ap di nou mèsi mezanmi. M ap di nou mèsi, mèsi. Ok, se la ke n ap mete fen nan videyo a. Pa bliye like e kòmante mezanmi. N ap tande vwa sa.